Si ou ta pase yon kote nan yon lari, epi bò lari a ou remake yon mandyan oubyen yon mandyant, yon moun k ap mande, epi lè w apwoche l, li di w, a ou konnen e pitit Jeff Bezos mwen ye wi, oubyen e pitit Elon Musk mwen ye wi, oubyen e pitit Donald Trump mwen ye wi, se jis pou yon ti moman la mwen nan lari a la, so sa w gen ou mèt ban mwen. Kòman w t ap twouve moun sa a? Ou pa t ap di moun sa a se yon moun ki tèt li pa la li ye, se yon moun ki sanse tèt li pati. Pou l di w li nan lari a l ap mande, epi l di w ke l se pitit Donald Trump, li se pitit Elon Musk, oubyen l se pitit Jeff Bezos, yonn nan nèg ki rich yo, li di w l se pitit yo l ye. Kòman w t ap retwouve moun sa a? W t ap di moun sa a se yon moun tèt li pa byen e ke li bezwen lapriyè. Alò, poukisa w vle m aksepte pou w ap mache di ke ou se pitit Bondye, ou gen yon Bondye ki ka fè tout bagay, e ke pou w ap mande nan lari a? Menm si ou p ap mande literalman jan mande vle di. Men lè konsa, m panse se yon movèz reprezantasyon pou wayòm Bondye a. Ou konprann? Se yon movèz reprezantasyon paske si w ap di m gen papa m ki gen tout, ki se wa, ki gen tout bagay, latè ak tout sa k ladan l se pou li, epi papa m pa okipe m, mwen menm m ap soufri. Èske se pa nou ki mal fè levanjil la oubyen ki mal konprann Bib la ki fè sa? Paske si se ta konsa, se kòmsi nou vle di papa nou pa responsab vre. Se kòmsi nou vle di papa nou an pa yon papa responsab paske li gen tout bagay sa yo e ke li kite nou la, nou menm n ap soufri, tèt nou mare, bagay yo toujou pi mal pou nou menm. Poukisa? Alò, m panse li lè l tan pou n kòmanse pran Bib la yon lòt jan. Ou konprann? Paske pawòl Bondye di pèp mwen ap mouri fot de konesans. Vèsè sa ban m pwoblèm paske li di pèp mwen, mon peuple. Pèp pa l la wi. Li dakò se pèp li wi. Men l ap mouri se pa fòt pa l, li vin pa ka fè anyen paske se pèp la ki pa gen konesans. Se pèp la ki pa gen konesans ki fè l ap mouri. Bondye oblije di m kwaze men m, bon, m pa ka fè anyen pou ou, m mete enstriksyon yo la pou ou, pou w aplike. Malerezman ou pa aplike yo, ou pa aprann yo. W ap mouri, m oblije pa ka fè okenn mirak. Mon peuple périt faute de connaissance. Li aksepte se pèp li, men li aksepte tou, bon, se yo k pa pran konesans ki fè y ap mouri. Li kite yo mouri, li pa fè yon mirak, li pa fè yon entèvansyon pou l sove yo, paske se mank de konesans. Alò, si ke papa m se wa, m sipoze kòmanse viv kòm prens. Se pou lè moun wè m pou yo wè se yon ti prens k ap viv. M pa konn sa w panse. Alò, a degaje w a di m sa w panse nan kòmantè yo. Bondye beni nou. Se te frè Mackenzie.